menm non m pa peye kay sa non menn. Pa gen kontwòl mwen menm non. Yeah, man. M devan lakay la la, wi. M ap pale avè w talè, man. Petèt nou gen anpil bagay pou regle la, man. Gen anpil bagay, wi, patnè, man. Donk, m al retire kòb la nan bank lan, epi pou m pase bay moun nan, epi pou m al dèyè machandiz yo. Fò m regle tout bagay yo rapid, byen rapid, man. M ap rele w talè, tande, man. Kiyès sa? Non, monchè, m pral voye kòb pou machin la. Yo, sa k gen la, frè? Poze, wi, man. Yo, n ap pale talè, tande men. M ap pale ak yon patnè la, m wè k ap pase la. Pa gen pwoblèm. Gen la men. Yo, pwoblèm ki mete m deyò la, wi men. Kòm m wè w nan lari a la men, jan m wè w la, frè. W ap rezoud pwoblèm nan mwen, wi men. M pa konn ki pwoblèm li ye, fò w ta di m. Yo, m lakay mwen k rive la baz. M gen 40 mil pèso baz. M lakay mwen rive tou wi men, men sa w bezwen? Non baz, n ap pale serye menm. M gen 40 mil pèso. M gen lakay mwen k ap ban m pwoblèm la baz. E m pa ka dòmi nan lari, sa w wè menm? Men di m non, sa w bezwen? On tenis m gen la menn, on bòt baz. Epi w ap gentan wè l, m gentan wè ki nèg yo, sa k fè m vini se yo menm m ofri bòt la baz. Ok, ban m wè menn, poutèt si se vann w ap vann, m ka achte. Si l nan goumen. Non, w ap renmen l monchè, yon nèg pil chèn ajan bagay a, monchè, pa fè sa menn. Wè sa l ye deja. Avè tan kowona sa a, ou pa menm gen gran nan men, ou pa t dwe manyen l non menn. Non, sa pa bagay ki nan lari, men ou pa yon bòt konsa pa ka nan lari menn, pa fè sa menn. Bon, m annik ap pase m tcheko tou. Fò di mwen e pou valiz li ye wi menn. Baz. Ou pran nan fake wi anvan. Wè bagay sa yo a? Bagay sa e sèl nan pye italyen pou jwenn li baz. Pa fè sa. Pye italyen menn. Bon ki mak li menm? M pa wè mak li la non frè m. Baz, e fashion ki nan men w la baz. Fashion ki nan men w la baz. Pale cho m pa prete non baz paske m te gentan bay moun nan randevou e mwen l ap tann wi. M te ka achte l vre wi menn. Ban m gade byen. M te ka achte l wi. Li pa chè monchè menn. Bòt la pa chè man. Li pa chè badman. Li pa twò chè menn. 10 000 peso ban mwen ale m ale frè. 10 000 peso menn. Wi menn. Oh tout kòb sa menn. Ah monchè menn 10 000 peso wi menn pa lajan non baz. Mwen gen ti bouji la wi menn. Non menn. Plis kòb pou m ta ba ou pou li la, pou m al bay bòs ranje l, petèt wè la ki t ap dekole. M te ka ba w, ou mande m 10 000 peso, m ap ba w 4 000 peso. Kòm ou bare, ou ka fè tcheke, ou ka tcheke. Baz, ou rasta, prete m baz. Ou rastaman tankou baz. E pa pou m fimen m di w non men pou m klere non. E pa senp pou rastaman nan non bòs. Baz. Sa di, yon bagay la ye a menn. Antoulèka, mèsi man. Mèsi man. Sa m di w la men. Se pwoblèm ki mete m deyò men. Dakò frè? Pa gen pwoblèm. Ya. Ayisyen k lòt bò a la wi. Ou wè l avè drapo Ayiti ayisyen l ye. Jodi a m ka pase m tèlman mache mesye. E m ti mèt kay la tann mwen menn. Monchè. Nou kanpe la nou poko fè anyen. Manman m poko vin sot travay. Kounye a sa n ap fè la? E a voye m deyò ansanm avèk ti fanm 200 goud te pran nan men m nan, li pa t menm konnen si te sè m ou ye, m tande l ap rele w ti sè. Genlè yo renmen m se san m pa konnen li rele w ti sè. Hein? An bon tèt chaje. E an palan de sa, m gon nèg yo rele 200 gadò ou wè ki te vini e fè m pèdi ti fanm nan. Kote m jwenn m ap tiye l. E sa w te fè lè sa? Bon wè, bon, bon wè, li te jis ban m kou nan do, m te kouri m ale, tout bagay sa yo. Ah, ebyen se lè li te Yo, sa k gen la, sa k gen la? Yo, koube la, pase ou non papa. Bon, ayisyen, gade tenten. Ayisyen, wi. Sa k gen la, frè? Poze wi. Pitit. Sa k gen la, men? Poze. Yo, men. E maten nan lari la, wi, frè. Non, sa e ti sa, ou pa fè m pèdi l ankò, non. Baz, ah, nou pa vin nan blag. Ban m di w, menn, ban m esplike w, menn. Depi talè m nan lari, baz, m ap mache, menn. Gen pwoblèm mete m deyò la, menn. Ki pwoblèm ou gen? Ayisyen ak Ayisyen nou ye. Baz, mwen ta, m ret nan kay yon chilyen la, baz. Misye tèlman ap ban m ri, menn. M lwe kay la 50 mil pèso, baz. M bay misye 40 mil li pa vle pran, baz. Wè, yon bòt m gen la, m toujou pral vann li, baz. Pou m ka pote kòb la, menn. Epi, fò m ta wè bòt la, wi, men nou konnen pa konn achte chat konsa. Men m konnen orijinal, wi. M te jwenn avè orijinal, wi, men e 4 mil li ban mwen, menn. Li di misye pa fimen, al fimen, menn. Li pa konn pwoblèm ayisyen, menn. Bon, mwen karantèn deyò, menn. Konprann? Oh, bòt la bon, wi, men. Oh, se pa bòt gran papa m nan, baz. Orijinal, wi, mwen sou mete gad kò w, bwè. Ah! Misye ta pantalon, wi, men. Bon, mwen, si m mete eske oblije. Oh, oh! Bon bagay, 10 000 pesos ou mande pou li? Wi, men, 10 000, 10 000, baz. Ou serye? Depi kòb kay la, monchè, pa fè sa. Se pa pou w pran nan la, bay moun? Baz, baz, sa pa mwen, non. Men mete l nan valiz mwen. Gade m pou orijinal m ye, wi, men. Non, mwen orijinal ou ye. Bagay pou pase karantèn, wi, men. Se pa t lajan kay la. Ou pa konn pwoblèm ayisyen, men. Ayisyen, ayisyèn ye, yo pou jere m, wi, men. Men. Fò n gon konsyans wi frè. Apalan de sa, sa k regle frè? Ou konn linyon fè lafòs men. Jodi a la e pa ti sè m nan. Men. Baz. Met sa nan pòch ou ale men. Men e konnen ou pa konn sa w fè m la wi frè. Ya pa gen pwoblèm ale. Anpil respè wi. Ya ale. M sa pinga ou fè m pran wont avè l. Baz. Oh, sa fè konsa menn? Ya pa gen pwoblèm n ap pale. Se vre, sa e vre, fò m gade grenn tenis lan, pase li toujou sou mwen, li menm pase yon ti patnè tèt cho menn. Sa e men, men. Ay non! Desakata bon sou ou wi, li bon sou ou sa. Sa misye fè la mesye? Li bon sou ou. Men, nèg la pran 10 000 pèso li di li dwe kay, genlè pou misye li bre. No, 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 no.